Jodi a la mesye se sèl mwen ki pi alèz la mesye, gad gwo bòl vyann an devan m mesye. Sa mesye sa son tomak wi. Li fèt menm jan ak tomak an mesye. Vle? M pa gen nèg k ap vin anmède m la bò sa, sa fè ke m fèmen pòt an m byen di pou moun pa vin anmède m la bò sa. Nan m gwo. Kiyès sa k nan pòt la? Se kado wi, zanmi w lan kado. Ki kado sa? Ah monchè, entèlijan parèy ou a. Ki entèlijan sa? M pa konn kado a baz, ki kado? Ah l ap fè lapli deyò èske m ka antre? Kado? Anben rantre non towo. Oh papa, gwo bòlò nan men w, kòman towo a? Gwo bòlò nan men m, gwo bòlò nan men m, oh kisa k gen man? Ou pa wè? M pa salye w non papa. Mwen pa pran solèy. E pa konsa non, nou te pale, nou te di septanm, oktòb, novanm, desanm n ap byen nèt ale ata 2023. Ou pa ka gen bòl nan men w kounye a la pou gentan ap pouse men m, pou gentan pa vle wè m, sa k gen? Mwen pa vle, m pa janm alèz avè w baz. M pa janm alèz avè w. Nou alèz, sa vre? Men sa devan vyann nan. Ah pa fè kapris. Ah kado banm ti bagay, banm ti bagay. Wè se gon priyè k tap fèt la. Pa vre? M te konnen priyè a tap fèt. Anben poukisa ou pat vin nan kòmansman? Men m te di amèn. Kot amèn nan? An espri. Non kado fè efò. Ah pa fè rizib Ah monchè kado fè efò, fè efò. Fè efò, fè efò. Fè efò kado. Fè efò. Kado non men. Ah banm ti zèl la. Ki zèl m bay bò la menm? Pa rale la. Non kado non. Non m te vin konnen moun ki manje lakay nou anvan nou toujou prezan. Nou pase septanm byen, nou pase oktòb byen, novanm byen, e desanm nan sa e byen la? Lènmi. A kado. Bondye di depi yon ane pral antre nou de zanmi pa dwe ènmi. Kado, ou bezwen. A rès monchè. Pa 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 pa. Ya ok, m ap tann ou banm, m pa rive lan kwit ankò. Kisa w te manje maten an? Tchaka wi nèg. Tchaka. A bon manje ou manje. Men atansyon pa gen pwoblèm la. M ap ba w. Pandan m pral ba w li la ou tande. Souke dlo nan bouch ou baz. Ah monchè m gen. Souke dlo nan bouch ou anvan m ba w. Pa fè sa monchè. Non, pa fè sa. Non kado souke dlo nan bouch ou anvan. Souke dlo nan bouch ou anvan m ba w kado. Souke dlo kado. Oh shit! Non poko poko bon toujou baz. Ou poko bon tann kado, tann. Ou souke dlo. Wi. Tann, m pap kite bòl la non, si m kite bòl la kado. E ki bagay w ap fè m la? Non, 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 pa fè m sa kado, pa fè m sa. Pa fè m sa. Se? Gad istwa nèg nan Sendomeng mezanmi. Ou sot souke dlo nan bouch ou, sa vre? Wi m sot souke dlo. A men pa depi lè w fou bidjòl ok. Se pa fou bidjòl. Pran la banm kado. Kado pran pou fou bidjòl sa. Pou fou bidjòl pa souke dlo nan bouch ou. Men souke. Men si m souke dlo nan bouch mwen, ok kisa pou janm kisa pou janm bwè? Si w bezwen dispoze m la paske m souke dlo nan bouch ou fou bidjòl. Ah monchè apeti ta menm monchè. Ou pa ka banm pou yon ti moso vyann w ap w ap w ap. Ah men wi si w pa ka fou ou pa fou bidon. Ah non monchè. Ou pa fou bidon? Ah non se te pou sa. Ou pa nan vyann baz. Kado ou wè ou pa ladan la. Mwen mete w la ou pap manje visye vòlè. Ah e pa konsa de nèg ye non. Non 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 pa pale sa. De nèg ki byen vann chwa la ou san lavann e pa konsa non. Sa se m pa dakò. Gè wap leve la, twazyèm gè mondyal. Zafè kado zafè pa gen, mèt ale. Leve kòm pèp te mennen w vini an, fè mennen w ale kado. Son blag ou ye. Sa ou konnen m gen yon ti gason, sa pou li. Ou serye? Ah monchè kado wè banm diw, sa gen ti gason m gen la se te rele m te fè non wi, sa pou li. Wi.